Bonjou, bonswa, byenveni yon lòt fwa ankò sou chanèl anliy pwofesyonèl la. Tanpri, pa bliye pataje videyo sa pou mwen avèk tout zanmi nou konnen ki nan domèn konstriksyon. Nan videyo sa, nou pral pale avè w de machin seramik. Ou menm ki yon bòs seramik, se devwa w pou gen machin seramik ou. Ou menm tou ki pral aprann poze seramik, li trè enpòtan pou w gen machin seramik ou tou. Sa k fè nan videyo sa, nou vin pale avè w de machin seramik. Ki tip, ki jan de machin seramik ou dwe gen, ou menm k ap aprann yon metye, e konbyen l dwe mezire, e ki mak machin, si l posib, si kòb ou, si ou gen kòb pou kapab gen nan men w. Ak nou di ankò nan videyo sa, nou pral pale avè w de machin seramik. Ou menm ki fenk abòne avèk chanèl la, pa bliye ban nou yon love. Epi tanpri pataje videyo sa avèk yon lòt zanmi w. Paske nou menm rèv nou se pataje tout konesans nou gen ansanm avè w nan seramik la. Gade machin sa byen, nou wè machin sa, se nou ap gade machin nan byen, sa se machin ki meze 65. 65 la, yon se machin ki kapab pran yon seramik ki 60. La nou wè l gen 30. Lajè a, bon nou ap pale sou lajè a. Nou ap plis fokis sou longè seramik la. Bon, avantaj li gen pou lajè a, lè ke n ap fè bòdi pou yon kay. Lè l gen lajè sa, li vin enpòtan pou bòdi seramik nou kapab byen chita avèk ekè nan machin seramik la. Ok zanmi m yo, pa bliye ankò m di nou nou sou yon chanèl pwofesyonèl anliy kote nou kab jwenn tout sa nou bezwen nan konstriksyon ki gen pou avèk penti, blòk, seramik, mozayik, plonbri, elektrisite, penti avèk anpil lòt pati nou kapab jwenn ankò. Sa k fè li enpòtan pou kapab antre abòne chanèl la e pataje l tou ba yon lòt zanmi w. Ok, gen anpil machin seramik ki pa koute koupe seramik la dwat. Gen anpil machin seramik tou ki fè w fè kòve lè w ap travay nan seramik. Sa k fè li enpòtan si w ap aprann travay, pa kouri achte yon ti machin seramik si w ap viv Sendomeng ki koute 3000 pèso pou travay. Bon, m di 3000 pèso, petèt li ka yon machin dezyèm men yon moun ap vann ou pou w kapab achte l. Li enpòtan pou gen yon machin nan men w ki gen yon karaktè. Gen anpil pafwa, ou wè seramik ap kraze anpil nan men w, lè w ap koupe l, se pwoblèm, anpil fwa, se pwoblèm machin seramik ke li ye. Lè seramik la pa, lè w koupe seramik la, seramik la pa dwat, i kwochi, i oval, anpil pafwa se si oswa ou mal mete seramik la, ou mal pran mezi a, oubyen se nan machin nan. Se sa k fè li enpòtan pou gen yon bon machin seramik nan men w. Si ke ou ta jwenn youn nan machin sa yo m ap moutre w la, pou w kapab travay, monchè m ap felisite w. E gen lòt mak tou ki pi avanse pase sa. Men si w gen youn konsa nan men w tou, mèt konnen ou gen yon machin seramik pou w kapab travay. Pou w kapab travay san pwoblèm. Paske gen kote ke w rive, gen pyès w ap bezwen fè. Depi w pa gen yon bon machin seramik nan men w, li p ap bon. Li enpòtan pou gen yon machin nan men w tou ki mezire jan m di w la 60 o plis. Lè w gen yon machin ki mezire nan men w 40, li p ap bon pou ou paske prèske pa gen ti seramik ki vini kounye a. Seramik yo se 60, 50, 45, bon, e ki sa ke yo ye. Alò ke si w ap gen yon machin nan men w, bat pou gen youn nan machin seramik sa yo pou w pa gen pwoblèm. Paske seramik la gen pou l wè avèk kalite travay ou fè. Mak sa a se yon mak ki trè enpòtan. Mak Ruby sa a se yon mak ki enpòtan anpil. Men gen anpil lòt mak ou kapab jwenn. Men mak sa m di w li pa nan 3000 pèso. Ruby se yon mak ki vrèman avanse. Alò ke si w rive ou ka pa ka jwenn mak sa pou achte l, gen anpil lòt mak toujou. Men sa se youn nan mak yo pou kapab genyen an. Sa k fè m di w li enpòtan pou gen yon bon machin seramik nan men w. Kote machin ou gen ekè, li koupe seramik ou dwat, e yon pil seramik p ap kraze nan men w. Frè m yo, e sa ke m te vin di nou, m te vin fè yon ti pale avèk nou de pou nou toujou gen yon bon machin seramik nan men w. Gad jan m pral koupe seramik sa. Seramik la m achte nan machin nan, m pran ti pase l tou piti. Gade byen pou nou wè wi, tou piti, e m peze l, ou wè seramik la soti dwat, dwat, dwat. Sa vle di li enpòtan pou gen yon bon machin seramik nan men w. Alò ke mak Rubi sa se yon mak ki vrèman avanse, anpil kote ou jwenn li. Men si w jwenn yon lòt mak tou ki avanse, m pa konn tout mak yo, ou kapab genyen l nan men w. Frè m, zanmi m yo, se tout sa m te pote pou nou jodi a nan ti videyo sa a. M te vin pale avè nou de machin seramik. E bon, m toujou pale de machin seramik, kòm m jwenn anpil mesaj, anpil moun k ap pale avè m ke yo ta vle lekòl la, anpil bagay. Jodi a, nou vin pase yon nouvo anons sou chanèl la. Tout moun k ap gade videyo sa, ki vle yon pratik seramik avèk nou fizikman, kite nimewo telefòn ou pou nou pran yon randevou pou ka fè pratik la avè nou. Men sa se si w ap viv nan Repiblik Dominikèn. Si tou w ap viv nan lòt peyi tou, ou vle pratik la ansanm avèk nou, ou kapab kite nimewo w pou nou kapab fè pratik la ansanm avè w an liy. Nou pral gen yon pratik n ap kòmanse la pou tout moun ki vle yon pratik avèk nou. Men nou menm, nou rete Santiago. M'en kòman moun n ap ka fè sa? Oubyen pratik nan blòk, seramik nan Panyèt, trè byento nou pral gen yon ti travay n ap gen espesyalman pou nou fè pratik avèk tout ti jèn ki bezwen yon pratik avèk nou fizikman. Men li p ap gratis. Alò ke nou konnen tout sa moun ap fè se ladan l pou l viv. Mwen menm m pa gen kenn garanti m ap jwenn nan sa ke m ap fè a. M just ap pataje konesans ke m gen avèk anpil ti jèn pou nou kab ede jèn yo avanse. Men tou si yon jèn ta vle ede m avanse tou, pou m gen plis fòs nan sa ke m ap fè a, li kapab pataje avè m. Jan m di nou an, si w enterese avèk yon pratik seramik, yon pratik blòk, panyèt, penti, plonbri, nan fen mwa sa oubyen nan kòmansman novanm nan, n ap pran randevou nou pou nou kapab derape ansanm avè w nan pratik la. N ap ba w 2 pratik nan seramik, 2 pratik nan blòk, 2 pratik nan panyèt. Lè w prè, di m ou prè, enpi n ap negosye pou nou kapab kòmanse. Mèsi, se tout sa m te pote pou nou jodi a. Pa bliye abòne chanèl la enpi kite kòmantè nou pou mwen.